pikan nèg tèt mò a. Jodi a nou met pye nou atè, granmoun yo atè a. E m te di nèg yo sa, granmoun yo ap atè a, lè granmoun yo atè a, tout timoun ranje kò yo, nèg k ap pran 1000 goud, k ap pran pòz y ap batay, k ap vann batay pèp la, nou di n ap mache pran yo. Militan Channmas k ap regle anyen serye, tankou nou gen Kadafi, vòlè telefòn, Kadafi! E mwen k ap pale avè w, Kacha Pika, nèg Bèlè a, a tout bègè, nèg k ap mache vòlè telefòn, k ap pwopoze se militan politik, nou di granmoun yo atè a, tande mesye. E Bèlè atè a. Nèg sa pa gen grenn nan mouda yo, pa gen grenn ase. Wè jou m deside desann Bèlè, jou Bèlè deside desann, l ap desann. Se mwen Kacha Pika, neye pa pè, fanfan te fann. Malerezman, yo pran 32 yo voye ale. Lafrik reveye l apre 60 an y ap souse. Boukina Faso reveye l, Mali reveye l. Men jodi a se tou pa Ayisyen. Ayisyen konsekan ki pa gen kote pou yo rete. Yo pwograme yon ensekirite. Se yo ki bay zam nan geto yo. Se yo ki bay bal. Mesye nan geto sa yo ka achte zam ki vann 6000 dola ameriken. E yo pa gen kòb pou yo achte zam ki vann 3000 dola ameriken. Se yo ki bay zam. Yo kokoratize polis nasyonal. Yo banalize nou. Yo, yon polis k ap touche 31 mil goud, ki pa ka menm peye kay. Pandan se tan, y ap bay lajan pa sak nan geto. Men Ariel nou konnen, se tout akò w fè yo se pou fè lè. Pou sèl akò a respekte se akò SDP a. Paske wi moun nan SDP ka jwenn nou yo. Yo te patisipe nan touye Jovenel avan. Nou pa vle pou y al bay plis detay. Malgre se sèl ki te bay, dcpj ki te bay. Se 22 dawou 2023, mwen salye laprès e m toujou kontinye pou m voye kondoleyans avèk manman Liliane ki t ap fè yon batay nan peyi a. Jodi a pa gen moun ki ka ranplase Liliane Pierre Paul. E jodi a Liliane ale. Elèv li yo rete. E jodi a, se yon moman, jan nou menm nan 29 mas, nou te anonse gran manifestasyon sa. Yon manifestasyon, yon soulèvman jeneral nan 4 kwen peyi a. Kote Lèzetazini, Kanada, Lafrans mete pye sou kou pèp ayisyen an. E n ap di yo, bout tè sa, kote ke yo lage nan katye popilè yo, yo ame jenn gason yo. Nou di, bandi a vès yo, se Lamòt, Mateli, Iv Abdala, Bon San, Ronel Dip. Jodi a, Dòsena gen 11 fanmi k ap vann zam a katouch nan peyi a. Kote Dòsena ye, dcpj pa arete l. Jodi a, yo di Izo se bandi, Ti Lapli se bandi, Vitelòm se bandi. Men non, nèg sa yo e nèg a zam yo ye. E zam nan yo pote ba yo. Mwen mande, mesye ki nan katye popilè yo, k ap tiye moun, Kafou yo, vire zam nan, gade nèg ki ba nou zam nan. Laprès, jodi a, nou mande soulèvman jeneral la. Kote m wè nou gon pèp, jounen jodi a k pa konprann anyen nan anyen. Paske nou gon leta piwomann, gen anpil moun ki pa konprann le mo piwomann kisa l vle di. Leta a met dife nan peyi ankò, li rele ponpye vin etenn li. Ebyen se menm leta ankò ki ame geto yo, li rele fòs entènasyonal la pou vin sou sòl la, pou vin kraze yo ankò. M ap di nou sa klè mesye, m ap site non nou, paske mwen menm se pitit geto a. Mwen menm tou, mwen vle lib, mwen menm tou m anba drapo m, m vle sikile kote m vle. N ap di nou sa, mesye, nèg ki gen zam yo, jounen jodi a, fon bagay pou peyi a. Paske pa gen leta. Mesye, pran zam ki nan men nou an, vire l kont moun ki te ban nou l lan. Jounen jodi a, mesye, si nou fè sa, n ap sove tèt nou tou. Vire l bay nèg ki ame nou an. E m lanse mesaj sa klè bay leta ayisyen, ki se yon leta piwomann, yon leta psikopat, yon leta egosantrik, yon leta antipèp. Jounen jodi a ki voye dè fòs etranjè pou vin sou sòl papa Desalin nan. Nou gen lè bliye im nasyonal nou an ki di konsa nou dwe sèl mèt tè nou, blan pa gen dwa vin nan peyi nou konsa. Blan pa gen dwa pile sòl sa a nenpòt jan. De fòs lame pa ret yon sèl kote. Jounen jodi a nou gen lame Dayiti e nou tande gen yon lòt fòs k ap antre. Kisa sa vle di nou? Pèp ayisyen asime responsablite nou. Nou pa kapab ankò. Pa bliye Ebola pran nesans an Afrik. Pa bliye Ebola pi rèd pase ni chikungunya. Ebola pi rèd pase ni kowona. Ebola pi rèd pase ni lòt maladi yo te pote ban nou an. Ebyen se youn nan rezon nou di okenn moun pa janm pale de maladi sa yo. E pandansetan se Afriken k ap viv sou sòl sa. Se yo ki gen maladi sa. Konbyen leta, konbyen dirijan, konbyen lidè k pale de bagay sa? Yo youn pa pale de li, men yo vle pou fòs etranjè antre nan sòl la. Ebyen se youn nan rezon nou menm militan, nou menm dè konbatan, nou di avèk sòlda e Kenyan yo, jounen jodi a, n ap antre sou sòl papa Desalin nan. Nou vini byen, n ap resevwa nou an byen. Men si nou vini pou n sèvi enperyalis entènasyonal la, n ap chase w. Paske jounen jodi a, nou menm, se paske nou gen move leta, se paske nou pa gen de moun k ap panse pou nou ki fè jounen jodi a nou se premye pèp nwa 21èm syèk nou pa ka manje, 21èm syèk nou pa gen aksè a dlo potab, 21èm syèk nou pa ka manje, 21èm syèk pou n wè kouran fòk nou gon jeneratris. Ann pran sa byen mezanmi, si yon machin ap pase avèk machandiz ladann, lapolis touche 25 mil goud pou l travèse machin nan. Èske nou wè nou gen espwa pou E de fèt, nou denonse. E n ap mobilize pou nou kontinye denonse la prezans fòs swadizan, swadizan, antre gimè, fòs miltinasyonal ke ameriken al kokokte, al chèche yon konpayi, al chèche yon konpayi de sekirite an Kenya pou vin fè travay li an Ayiti, an konprenan se lame kenyen o se gouvènman kenyen ki di y ap vin pote lapè an Ayiti. Ameriken avèk le Kanada, le 27 jiyè, yo fè soti yon kominike pou yo mande resòtisan yo, pou resòtisan kanadyen, pou resòtisan ameriken pa al Kenya. Pou ki motif? Paske gon to de kidnaping elve o Kenya. Gen yon to de trafik dògàn k ap fèt o Kenya. Gen yon to danlèvman. Gen yon to de vyolans, vòl, vyòl, trafik dògàn sou fwontyè Kenya. E yo dekouvri nan rapò ke yo rann piblik, yo jwenn se lame kenyen an, se lame kenyen an menm ki yo pa ka peye, k ap fè kidnaping. Vwala ke jodi a n ap rele pou kidnaping. Nou gen de kidnapè ki pa pwofesyonèl. Jodi a, Ameriken al chèche de kidnapè pwofesyonèl, yo vin ranfòse sa nou genyen an Ayiti a. Dezyèmman, nou di, si jamè ou ta gen 10, 15, 20 sòlda kenyen ki gen Ebola, sa sifi pou n gen plis pase 500 mil mò an Ayiti. Kondisyon sanitè, sante nou, sante piblik an Ayiti, deja pa reponn. Nou deja pa gen mwayen. Medsen ki te la yo, sa k miyò yo, al nan Biden. Sa k la yo, sa k la yo nan kache pou kidnaping. Vwala ke jodi a, tout moun konnen nesans, tout moun konnen Ebola. Basyon Ebola se o Kenya. Jodi a, se sa n ap denonse. Sa k grav la, Nasyonzini, Konsèy Sekirite Loni ap pran rezolisyon, y ap reyini sou misyon an, men yo di misyon an pa gen anyen pou wè avè yo. Y ap chèche 200 milyon a 400 milyon pou yo finanse misyon an. Ameriken, Kanadyen, tout di yo pa gen anyen pou wè a misyon. Sa vle di kisa? Se si yo fè jenosid pou ke ni Kanada, ni Lafrans, ni Nasyonzini kapab nye responsablite yo, e se pou sa n ap denonse yo, paske nou di lame ke nou gen la, ak lapolis, si yo fòme yon skwad, yo fè yon task force, yo kapab reponn a sa k gen la, e pou anbasad ameriken, le Kanada, ba n chans pou n pran desten peyi nou an men. Nou fè mouvman mobilizasyon pou n eksprime dezakò nou, men sa pa anpeche pa.